Kijan mesye yo dwe fè madanm yo vini lè y ap fè bagay ansanm avèk li? Donk, m konnen anpil gason, yo plis sousye de tèt pa yo depi yo nèk vini, donk yo fin vini, yo pa konn doulè medam yo. Non, li pa dwe konsa. Ebyen, kisa w bezwen konnen pou kapab fè madanm ou vini avan? Donk, lè ke w pral fè bagay avèk madanm ou konnen w bezwen pral byen pran san w pou fè l vini, premye bagay nou bezwen fè mesye yo pou mwen, se fizik la. Nou bezwen men nou, paske nou pral itilize men nou, nou bezwen pou men nou pou n kapab fè l soup. Si toutfwa men w te rèd, li gen zanpoud, ebyen kòmanse chèche aranje w pou kapab byen foubi men sa, si w prale nan studio pou kapab byen poli l, ebyen pou men an kapab swa, pou l kapab dous, paske w pral gen bezwen l. Dezyèm bagay w ap gen bezwen, w ap gen bezwen yon ti lwil. Ou konn poukisa pou fè l? Pou kapab fè yon bon masaj. Lè ke ou fin pran lwil sa, epi kounye an la, ou gen pou bezwen pou pran yon bon beny, pou fè fi a pran yon bon beny. Se pa sèlman nèk vini ou pral monte sou li tankou yon poul, pou nèk kouri desann, non. Ou gen bezwen pou kapab, depi si w te al travay depi nan maten ou vini, depi lè w vini an, ou achte yon ti kado pot pou cheri a, ou kòmanse chouchoute l, ou kòmanse pale nan zòrèy li, epi kounye a, aswè l fin pran yon bon beny, ebyen kounye a nou pral kòmanse jwèt la. Pou kòmanse jwèt la, fè lanmou, kisa l gen? Li gen plizyè etap. Se tankou yon echèl. Gen anpil gason ki panse fè lanmou, fòk presizeman pou yo fè bagay avèk fi an pou l kapab vini. Donk li pa fòseman sa. Ou kapab fè lanmou ansanm avèk madanm ou, ou fè l vini san ke ou pa fè bagay ansanm avè l. Pa bliye m di se yon echèl. Pa kòmanse nan 1 pou al ni nan 3, pou al ni nan 4. Lè ke w pran fi sa cheri, ou mete l sou kabann oubyen swa l te kanpe kèlkonk, nou kòmanse, ou kòmanse karese l. Pa bliye se echèl m di, w ap kòmanse depi nan tèt li pou bay ti masaj, pou desann, pou vini nan zye l, nan zòrèy li, pou ap bo l, pou ap chouchoute nan zòrèy li, pou ap pale, pou ap di l kòman w pral fè l santi l, pou ap di l kòman ke w pral fè l ateri, wow! Gade, w ap desann pou ale bò kou l, pou ap souse l tankou yon sirèt, tankou yon bebe k ap souse yon bibwon. E menm lòske fi sa l ta vle pran men w pou l desann pi ba, w ap di non cheri, m p ap desann pi ba paske fòk mwen swiv etap echèl lan. Ou kòmanse desann. Si fi sa li te genyen yon soutyen oubyen kilòt sou li, gade w kòmanse desann manch soutyen sa, ou kòmanse souse tout epòl li pou fè koka. Donk paske fi an li menm, li renmen lè ke w ap souse tout kò l, li renmen lè ke li santi l wo, gade li bliye tout fatig ke l te genyen. W ap kontinye pou desann, apre ke w fin souse tout bò kou l, tout epòl li, kounye an w ap desann pou ale nan tete l. Lè w fin rive nan tete l, gade w wè la, ou dwe pran yon bon poz. Paske gon bagay, yon travay espesyal ke w pral fè la. Ou rive nan yon zòn kote ke gade fòk ou fè anpil atansyon paske la li frajil. Ebyen ou kòmanse byen karese fi sa, ou karese tout tete l, ou souse l, epi la kounye a ou rale ti lwil ou, ayayay, gade ou kòmanse pase nan vant lan, rive jis nan kwis, pou rive jis nan pwent zòtèy li, pou ap pase lwil sa, pou ap fè masaj. Pa bliye m di w, si men an rèd, fòk ou degaje w pou fè yon jan pou men an li menm li kapab soup. Paske travay sa w pral fè a la, fòk ou fè l depale, fòk ou fè li santi l ap viv moman sa, fòk ou fè li santi l ap jwi pandan moman sa w ap fè lanmou ansanm avè l. Donk, mesye yo, silvouplè, ann pa nèk sèlman vini pou n moute sou fi a, vip pip, epi nou lage, men fòk nou byen pran san nou pou n kapab konnen sa n ap fè a. Sot depi nan tèt pou desann rive jis nan zòtèy pye fi an, ebyen pou nou kapab fè l vini. Anpil dèfwa gen anpil gason, jan ke m konn di, sot di an, ki panse ke si yo pa fè bagay avèk fi a, l p ap vini. Non. Kisa w bezwen konnen? Se jan ke m sot di nan sòti nan echèl nan lanmou an, ou byen pran san w pou fè lanmou avèk fi a, ou sòti depi nan tèt li pou rive jis nan talon pye l, nan zòtèy pye l, m garanti w fi sa menm lòske w pa t fè bagay ansanm avèk madanm ou, m garanti w ke l ap vini e l ap byen vini. Donk, mesye yo, pran men nou. Sispann fè pou fi yo ap di ke nou nèk vini nou fè 1 2 pap padap. Donk pran san nou pou nou byen karese madanm nou, paske bagay lan se pou ou l ye. Ou pa ka ap kouri, ou pa ka ap fè l avèk vitès, paske pran san w. Depi ke manje w se pou ou l ye, ou gen le tan pou manje l. Ebyen byen karese madanm nou pou n kapab fè l byen jwi lanmou sa epi m garanti w ap fè l vini.